Alo, alo, guys, se Salvatore Show, Show k pi cho nan moman. Gade, m pa menm bezwen pale menm. Gade pou nou wè fanatik yo. Bon, atis la, kòman w ye menm? An pafèt sante. Ou anfòm? Rèd nèt. Ok, bon, kòm etan done ke pa trè lontan la, gon ensidan ki sot pase, kote ke yo te arete papa a, di nou kòman sa te afekte w? Paske, an nou di ke se yon mank de respè li ye, pou sa w konnen, pou sa w fè. Se vre ou pa t nan peyi w, se vre, men. Gade, m pa menm panse a sa. Ou wè li pa afekte m, kote m ye la, sa m vin fè la? M just vin bay sa m konn fè yo. Pa gen anyen ki afekte m non menn. Paske tout sa k rive m nan lavi, men aprann m aprann de li pou m vin pi fò. Li pa, depi l pa tiye m. Ok, ok, bon. Èske fanatik yo, fanatik papa rap la, mèt atann 2026 la, papa ap tounen pou de bon? M pa t janm fè yon pa non menn, m te toujou la wi. M te toujou la, m pa t janm fè yon pa non. M ap vin pi fò, m ap vin pi rèd. Non, sa yo konnen sa wi. Bon, papa, èske gon moun nan mizik, nan nouvèl jenerasyon sa la a, ou panse ke si papa t ap rap oswa papa ta fè yon mizik avè l, ki ka fè tèt avèk papa vrèman? Non, pa gen. Pa gen. Men gen anpil ki gen, gen talan. Paske mwen m gen yon pakèt kou. M gen tout kou yo. Men m gen kou m pa janm ko montre. Ou konn kilè m ap montre yo? Lè gen de sousi m pa genyen. Ok, ok. Kite yon konsèy pou chak jèn. Chak jèn ki nan menm domèn avè w nan moman an la, k ap vini. Make sure w fè sa w ap fè a byen, pèsevere. Epi, ou pa janm twò fin konnen. Toujou aprann. Ebyen ok, so aswè a la n ap tann yon bèl bagay nan men papa a, menm jan l konn abitye fè l la. Manman! Mezanmi!